jwe avèk panse k nan tèt ou. Don't play with the thoughts in your E kote mind. panse ou ye, And wherever your mind is set se la nanm ou ye. on, that's where your soul will be. Moun ki fikse panse That means l whoever sets their mind sur les choses d'en haut, on the things above, menm si l ap mache sou latè, even if they're walking on the earth, nanm li, their soul, lespri their l minds pa sou latè, are not on the earth. Li anwo. Sa vle di mwen avè That means you and I, lè nou mete tèt nou, when we lay our lè nou heads, met panse when we nou lay our minds sou Jezi, on Jesus, soudènman, suddenly, le ciel ouvè. Heaven opens. Ah, ou pa tande sa m ap You di w didn't la hear la. what I said. Pa jwe avèk ide k ap pase nan tèt ou. Don't play with the ideas Pa that jwe go avèk through your mind. imajinasyon k nan tèt ou. Don't play with the imagination Paske going through your gen moun, mind. pou yo menm, yo wè lapanse se espas prive. Some people C'est think mon that the espace thought is my privé. private Sa m ap di space. nan panse m, What I pèsonn pa konnen. say in my mind, Sa m ap nobody fè nan knows. panse m, pèsonn What pa I do konnen. in my mind, nobody Jan m knows. reyaji nan panse m, se pèsonn pa What I konnen. react in my mind, Imajinasyon m nobody genyen, sa afè My pa m. imagination Pa gen is my moun ki own konnen business. li pa, li pa. Nobody knows. Tandis It's not. ke Yet, panse a, the thought se yon pòt li ye is a portal pou le monde spirituel. To the spiritual world. M ap eseye eksplike w pwoblèm pongongon. Gen kèk fwa kote yo sòti, gen moun k ap priye kont pwoblèm pongongon, men l pa manedje panse l, li pa jere panse l, li pa sanktifye panse l, li pa konsakre panse l, li pa onore Bondye nan panse l. Epi l ap priye kont pwoblèm pongongon, l ap fè jèn kont pwoblèm pongongon, men pòt k ap fè dyab la antre sòti a nan panse l. The devil is in their mind. Ke sa m pral eksplike nou an la, se youn nan rezon Because what I'm about to explain is one of ki the fè gen kèk things, fwa reasons, anpil moun priye pandan lontan, one of the reasons why many people pray for a long time, men yo gade yo wè gen pwoblèm pongongon ki rete. But they notice that stubborn problems remain. Donk aswè a, So tonight, m pral eksplike w I will explain to you le mystère the mystery des forteresses mentales. of mental fortresses. Youn nan rezon One of the reasons ki kapab fè yon pwoblèm pongongon that can make a stubborn problem rete pandan lontan. stay for a long time. Ou priye kont li, You pray against ou it. jene, You fast. ou chase l, You cast it out. epi ti mari pa monte, l pa desann. And nothing moves, nothing goes. Li posib It is possible ke pwoblèm sa a that that problem pwoteje is protected pa yon forterès. by a fortress. Donk, m pral eksplike w mistè sa a. I'm going to explain this mystery Aswè a. to you tonight. E se lè, donk, ou pral eksplike w mistè sa a. I'll explain this mystery to you. Mentnan, Now, pou kapab konprann for you to understand forterès mantal, mental fortresses, ou bezwen konprann la puissance de la pensée. You need to understand the power of thought. La puissance de la pensée. The power of thought. La pensée, Thought, panse w, your thoughts se yon pòtay espirityèl. are spiritual portals. Panse w se yon pòtay espirityèl ke li ye. Your mind is a spiritual portal. M ap reprann. I'll say it Panse again. w Your thought se yon pòtay is a spiritual espirityèl. portal. Li gen kapasite It has the capacity pou l mete w an kontak to put you in contact avèk le monde spirituel. with the spirit world. E sesi dè de kote. And this happens in both sides. Li kapab mete w an kontak avèk le monde spirituel divin. It can put you in contact with a spiritual world that is divine. Oubyen l ka mete yon moun an kontak avèk le monde spirituel démoniaque. Or it could put somebody in contact with a spiritual world that is demonic. Donk, panse nan tèt ou, So think in your mind. se yon gwo bagay li ye. It's a big deal. Se yon pòt, It's a portal. se yon pòtay It's a portal ki ouvè le monde spirituel ba ou that opens the spiritual world to you. E ki ouvè nanm ou tou vers le monde spirituel. And it opens your soul too towards the spiritual world. Donk, panse nan tèt yon moun. So the thought of the people's minds is a big deal. M pral ba w de ilistrasyon. I'll give you two illustrations. M ap ba w youn pozitif, youn pozitif I'll give you one that is positive e youn negatif. and one that is negative. Kòman la pensée How the thought kapab ouvè le monde spirituel. could open the spiritual world to you. Egzanp pozitif. The positive example. Labib di gon yon nonm yo te rele Jakòb. The Bible says there was a man named Jacob. Li sòti an Kanaan. He came out from Canaan, Li prale an Mezopotami. heading to Mesopotamia. Lè l rive yon kote ki rele Betèl, When he got to a place called Bethel, li fatige. He was tired. Lè l fatige, When he got tired, Labib di konsa, li pran yon wòch. The Bible says he took a stone E l mete l anba tèt li. And he placed it under his head Pou l fè l sèvi zorye. To use it as a pillow. Donk, nou nan Jenèz chapit 28, vèsè 11. We're in Genesis 28, verse 11. Li di, il prit une pierre He took a certain place, a stone, dont il fit son chevet. Where he used it. Took Sa vle di l fè l tounen zorye. It makes him a pillow. Labib di konsa, et il se coucha And he lay dans ce lieu. Down in that place. Li pran tèt li, He took his head, li mete l sou wòch, placed it on a stone epi pou l kouche. To lay down. Mentnan, ki siyifikasyon sa genyen? Now, what is the significance of this? Lè l pran tèt li, When he took his head, li mete l sou wòch la. Placed it on the stone. Tèt, la tête, The head c'est centre de la pensée. Is the center of the thought. Donk, cela veut dire, métaforiquement, Metaphorically, li mete panse l he laid his thought, sou wòch la. His mind on the rock. Mentnan, kisa wòch la reprezante? Now, what does this rock La represent? pierre, li mete The tèt li sou stone. yon pyè. He laid his head on Que the stone. représente la pierre? What does the stone represent? Actes des Apôtres, chapitre 4, Acts 4, le verset 11, verse 11, répond à cette question. Answers this question. Li di, Jésus, It says, Jesus, Jésus Jesus est la pierre rejetée is the stone which was par vous qui rejected bâtissez by you, the et qui builders, est devenue la which has principale become de l'angle. The chief cornerstone. Jacob Jacob mete tèt li sou wòch la. Laid his head on the rock. Lè l mete tèt li sou wòch la, By laying his head on the stone, syèl la ouvè. Heaven opened. Epi l wè And he anj saw angels k ap monte ascending e desann. And descending. Kou l met tèt li The day he laid his sou head wòch la on that stone, ki reprezante Jezi. Representing Jesus. Sa vle di mwen avè w, That means you and I, lè nou mete tèt nou, When we lay lè our nou head, mete panse when we nou lay our mind sou Jezi, on Jesus, soudènman, suddenly, le ciel ouvè. Heaven opens. Ah, ou pa tande sa m ap di w la la. You didn't hear what I said. M gen dwa ap kondwi nan machin I may nan. be driving in my car, Epi m kòmanse met panse m sou And I set Jezi. my mind on Epi Jesus, menm moman, and instantly, gentan gen aktivite anjelik angelic k ap fèt nan activities machin nan, happening in the nan car, kay la. in my house. Ah, èske n avè m? Are you with me? M pa oblije legliz pou syèl la ouvè. I don't have to be in church for Nenpòt lè m heaven to rive yon open. kote m mete panse m sou Kris, Wherever I go, I lay kèlkeswa my mind on kote m ye a, Christ, wherever I am, syèl la ouvè. heaven opens. Si w konprann sa m di a, di If you glwa. understand what I say, say glory. Donk, a kisa So what? Jacob What was Jacob? ouvè syèl la? With what did he open the heaven with? It was his mind. Se sa k fè Labib di, That's why the Bible says, affectionnez-vous, oubyen, Set your mind. Oubyen yon meyè tradiksyon, or a better translation, bon, Labib di konsa, the Bible says, fixez vos pensées set your mind sur les choses d'en haut. on the things above. Find me that verse. Wè, wè, fransè a di, The French fransè yon ti jan manke. It's Fransè a di, missing. Affectionnez-vous aux choses d'en haut et non celles qui sont sur la terre. And Men m renmen not anglè a. things on the earth. I like the Anglè a English di, version. Li di, set your mind. Fikse panse ou. Set your Fikse mind panse ou. on the things Sur les above, choses not the things on the earth. Se pa choz Sa vle di lè w set mind ou That means when you set sou bagay ki anwo, sa vle di ou gen dwa sou latè, kò w sou latè, men nanm ou se nan syèl li ye. Ah, kò w sou latè, men lespri w nan syèl. Èske legliz konprann sa m ap di a? Si w konprann sa m di a, di glwa. Sa vle di moun ki fikse panse l sur les choses d'en haut, menm si l ap mache sou latè, nanm li, lespri l pa sou latè, li anwo. Alelouya. Gade moun kote w la, di monte pi wo, monte pi wo. Neighbor and say, go higher, go higher. Donk, se sa k fè Labib di veye panse w. The Bible says, be careful about your mind. Set your mind. Fikse panse w. Veye sou kisa w fikse panse w. Watch out for what you set your mind on. Li enpòtan pou prete atansyon a sa w ap gade, It's important sa w to ap tande, be careful of what you're listening and watching. Konvèsasyon w antre ladan, The conversations you're film w ap involved in, gade, the movies you're imaj w ap watching, gade, the images you see, mizik w ap tande, the music you're paske listening to. bagay sa yo afekte Because panse those w, things will affect e your kote mind, panse w ye, and wherever your mind is set la nanm ou ye. on, that's where your soul will be. Est-ce qu'on est ensemble? Are we together? Jacob, Jacob, syèl la ouvè heaven opened par sa pensée. By his mind. Lè l fikse panse When he set his mind sur les choses d'en on haut, the things above, syèl la ouvè. Heaven opened. Kounye a, ban m ba w yon egzanp negatif. Now, let me give you a negative example. Egzanp negatif. The negative example, Juda. Judah. Labib di nan Jan chapit 13. The Bible says in John 13, Nan Jan chapit 13, in John 13, ke Juda, that Judah, se pa konsa, konsa. It's not just Juda te rete. Randomly that Judah stayed. Se pa konsa, konsa, Juda te rete, trayi Jezi. It's not just randomly that Judah betrayed Jesus, Judas. La pensée de trahir Jésus, The thought of betraying Jesus, d'ailleurs, in fact, pa t menm kòmanse avèk Juda. Didn't even start with Judas. Juda te gen vis. Judas had his own vices. Juda te renmen lajan. He loved money. Men la pensée de trahir Jésus, But the thought of betraying Jesus se pa Juda ki te vini avè l. was not of Judas. Donk gade nan Jean chapitre 13, Look at John 13, le verset 2. Verse 2. Ann nou li ansanm, la Bible dit, Together. The Bible says, pendant le souper, at the supper, lorsque le diable being ended, avait déjà inspiré the devil having already put into the heart, au cœur de Judas into the Iscariote, heart of Judas le Iscariot, dessein, the sa vle di desire, la pensée, that means the thought, le projet the project, the de livrer plan Jésus. to betray Jesus. Sa vle di lide, That means the idea pwojè, of the plan, dessein of the desire pou livre Jezi a, to give up Jesus. se Satan ki te voye l It was sent by Satan nan panse Juda, to Judas' nan thought, kè Juda, to Judas' anndan heart, nanm Juda. in the soul of Judas. Se yon panse ke dyab It la was te a voye. thought the devil projected Èske nou avè m? into Judas' soul. Are you with me? Kounye a, lè Satan voye panse a, Now, when Satan projected that thought, le fait que Satan voye yon panse, the fact that Satan sends the pa vle thought, di l yon pwoblèm. it doesn't mean it's a problem. Dayè, Satan te voye panse nan tèt Jezi. In fact, Satan projected thoughts into Li te di, Jesus' si tu es fils de Dieu, jette-toi en bas. Son of God, Si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent du pain. Men kisa Jezi te fè? Jezi te di, arrière de moi. He said, Get thee behind me, Satan. Sa vle di, lè Satan pwojte It means when Satan projected panse a the thought nan lespri in the Juda, mind of nan Judas, kè Juda, in the heart of Judas, li te dwe di, arrière de moi, he should have said, Satan. Get thee behind me, Satan. Men lè Satan voye panse a, But when Satan projected the thought, lè Satan voye panse when a, Satan sent the thought, olye l di, arrière de moi, instead Satan, of Judas saying, Get thee behind me, gade Satan, kisa Juda fè. look at what Judas did. Nan Matye chapit 26, vèsè 14. Matthew 26, verse 14. Labib di, alors, nous lisons ensemble, alors, Together, then, l'un des 12, one of the 12, appelé Judas. called Judas Iscariot. Olye l di, arrière de moi, Satan, Instead of saying, Get thee behind me, Satan, il alla vers les principaux sacrificateurs. He went to the chief priests. Verset 15. Verse 15. Et And dit, said, Que voulez-vous me donner? What are you willing to give me Je vous le livrerai. if I deliver him to you? Olye l chase panse a, Instead of casting out the thought, kounye a l kòmanse travay now panse. he start to work on that thought. Sa w ap ban mwen What will you give me pou m kapab livre misye? for me to give him up to you? E Labib di konsa, ils lui payèrent 30 pièces d'argent. And the Bible says they counted to him 30 pieces of silver. Epi kounye a, le verset 16 dit, Now in verse 16 it says, Depuis ce moment, so from that time, il cherchait he sought une occasion opportunity pour livrer to Jésus. betray Jesus. Sa vle di Satan voye panse It a. means Satan sent the thought. Olye misye chase panse a, Instead of Jesus li casting out the thought, aksepte panse he a. accepted the thought, Li kòmanse travay panse a. started to work on the thought. Epi kounye a l mete panse a an aksyon. Now he activated the thought. Est-ce qu'on est ensemble? Are we together? Kounye a, lè misye aksepte panse a, Now, when he mulled li over the travay thought, panse a, he mulled it over, li aji sou panse he a. acted on the thought. Kounye a, gade twazyèm etap la ki Look at rive. the third step. What happened? Ann nou tounen nan Jan 13, vèsè 27. Let's go back to John 13, verse 7. Nan Jan 13, vèsè 27. John 13, verse 27, rather. Labib di, The Bible says, dès que le morceau de pain, now after the piece of bread, dès que le morceau fut donné, now after the dès piece que le of bread morceau, was c'est un given, morceau de pain, it was a dès piece que of le bread. morceau fut donné, After the piece of bread sa k was pase given, kounye a? what happened now? Satan Satan entra dans Judas. entered Judas. L antre, sa vle di nan moman Judas That means at the time that Judas ap trayi Jezi was betraying a Jesus Getsemane, at Gethsemane, Judas possédé de la tête aux pieds. was possessed from head to toe. E pa yon démon, non, Satan voye. It was not Satan just a demon. li menm, menm. Satan himself. L antre nan Judas. He entered Judas. Men swiv mwen byen. But follow me carefully. Kòman Satan antre nan Judas? How did Satan enter Judas? Quelle était la première étape? What was the first step? Pa ki mwayen By what means? li ouvè nanm Jida He opened the soul of pou l Judas antre? to enter. Pa ki mwayen li ouvè nanm By what Jida? means did he open Pa the soul? By la the thought. Se yon panse l voye nan tèt It's a Jida. thought he projected in Lè his Jida mind. aksepte l, li pran, When kounye a Judas accepted it li and took it, ouvè pòt now, nanm Jida open byen gran wide pou Satan antre the soul of e Judas posede misye to enter and de la tête aux possess pieds. Judas from head to toe. Epi fè l trayi Jezi. Now made him betray Jesus. Epi lè kounye a l fin trayi Jezi, Now, after betraying Satan Jesus, sòti nan li. Satan left him. Li tèlman sezi, He was so li voye surprised. lajan jete. He threw the money away. Li al remèt lajan. He gave Lè back yo the money. pa pran, When they li didn't voye l accept it, jete. he threw it away. Epi l touye tèt li. And he committed suicide. Paske misye te posede a 100% He was 100% possessed nan moman. at that time. Men pa ki mwayen But what means Satan rantre? that Satan entered? My Jesus. Pa jwe avèk panse ki nan tèt ou. Don't play with the thoughts in your mind. Pa jwe avèk ide k ap pase nan tèt ou. Don't play with the ideas Pa that jwe go avèk through your mind. imajinasyon ki nan tèt ou. Don't play with the imagination that Paske goes through your gen mind. moun, pou yo menm, yo wè lapanse se espas prive. Some people C'est think mon that the espace thought is my privé. private Sa m ap di nan panse m, pèsonn pa konnen. Sa m ap fè nan panse m, pèsonn pa konnen. Jan m reyaji nan panse m, se pèsonn pa konnen. Imajinasyon m genyen, sa afè pa m. Pa gen moun ki konnen, li pa. Tandiske panse a, se yon pòt li ye pou le monde spirituel. To the spiritual world. M ap eseye eksplike w pwoblèm pongongon. Gen kèk fwa kote yo sòti, gen moun k ap priye kont pwoblèm pongongon, men l pa manedje panse l, li pa jere panse l, li pa sanktifye panse l, li pa konsakre panse l, li pa onore Bondye nan panse l. Epi l ap priye kont pwoblèm pongongon, l ap fè jèn kont pwoblèm pongongon, men pòt k ap fè dyab la antre sòti a nan panse l. Access to the devil is in their minds. Si w konprann sa m di a, di glwa. See what I say, say glory. Di glwa. Say glory. Di glwa. Say glory. Chache twa moun, di fèmen pòt la, fèmen pòt la. Fèmen pòt la, fèmen pòt la. Si w bezwen pwoblèm pongongon sòti nan lavi w, fèmen pòt la. Si w pa vle dyab ap monte desann, espri demonyak ap monte desann, Satan le dyab ap fè sa l vle, fèmen pòt la. Gen kèk bagay depi yo vin nan panse w, se arrière de moi Satan. Gen bagay depi yo vin nan panse w, se tonbe dyab, tonbe dyab, o non de Jezi de Nazarèt. Piga w fèmen bouch ou, piga w rete silansye, piga w aksepte l, paske depi w aksepte l, When you accept it, Panse. Your thought. Chita pou yon moman. Be seated for a moment. Donk, la pensée, So the thought, la pensée, the thought se yon pòtay espirityèl. is a spiritual portal. So, depann de ki kote ou dirije panse w, Depending on wherever you set your mind, kote ou dirije panse w, wherever you guide your mind, pral detèmine avèk ki mond ou an kontak. will determine what world you're in contact with. Yes, yes. Kote ou dirije panse w, Wherever you guide your mind pral detèmine avèk ki will determine mond which ou an world, kontak. spiritual world you're in Yon seri de contact with. panse ou genyen nan panse w, menm jan Labib di, affectionnez-vous aux choses d'en haut, fixez vos pensées vers les choses d'en haut. Si w fikse panse w dans les choses d'en haut, ou an kontak avèk le monde spirituel divin. Spiritual world that is divine. Ou an kontak avèk le monde spirituel divin. You're in contact with the Men an divine menm tan, spiritual si world. tout panse w se peche, si tout panse w se adiltè, si tout panse w se mansonj, si tout panse w se jalouzi, si tout panse w se vye bagay, on fi pase w dezabiye l, nèg la pase la, ou vin an kontak avèk le monde spirituel démoniaque. Of the demonic spiritual world. Mentnan, And now, kounye a, ban m ale pli lwen now avè w. let me take you farther. Non sèlman Not only la pensée the thought, se yon pòtay is it a portal, espirityèl. A spiritual portal? La pensée tou, The thought too, la pensée the mind kapab vin konstitye could constitute yon fòterès. A stronghold. Yon fòterès. A stronghold. An kreyòl, nou rele sa yon fò. In Le mot Creole, français, call c'est it fort. forteresse. The word is fortress. An kreyòl, nou, In gen kèk fwa Creole, nou konn di fò. Sometimes we say the Ok? fort. Donk, nou pale de Fò Jak. We talk about Fort Jack. Konprann mwen? Nou pale de ki lòt fò nou gen an Ayiti? Hein? Nou gon pakèt. Hein? Nou gon pakèt. OK. Fò Dimanch. Bon, ki sè? Bon, nou gon pakèt fò an Ayiti, etc. Nou pale de Fort de Joux, kote Toussaint t al mouri an Frans, etc., etc. OK. Ah, fò nou genyen ki pli fame an Ayiti. The most famous fort we have in Haiti. Oubyen fòterès nou genyen ki pli fame an Ayiti. Or the most Se Citadelle Laferrière. Is Citadelle Laferrière. Citadelle Laferrière. Citadelle Laferrière. Michael Project, se yon ke nou genyen an Ayiti, se yon fòterès. It's a fortress we have in Haiti. Ke Henri Christophe kòmanse an 1805. That Henri Christophe started in 1805. Fini an 1820. And it Poukisa l te bati fòterès? Sa se yon fòterès. Why did he build the fortress? This is a fortress. Li te bati l. He built it. Li te panse ke a nenpòt moman lè Fransè te kapab retounen. He thought that at any moment the French could come back. E l fè apeprè 20 000 òm And he spent, travay he made 20,000 men e bati fòterès sa, and built that fortress, ki la plus grande dans la Caraïbe. Which is the greatest, biggest one in the Caribbean. Donk, anndan l, So within it, inside of it, li t ap ka akomode apeprè 5000 sòlda. It could accommodate approximately 5,000 soldiers. E yo te kapab genyen manje pandan dè mwa e dè mwa e dè mwa. They could have stockpiled food for many, many months. Ke Fransè t ap atake, that the French li t ap gen 5000 sòlda anndan ki kapab manje, ki kapab fonksyone pou yo kapab reziste. For them to sustain themselves. That se yon fòterès. Is a fortress. Kisa yon fòterès fè? What does a fortress do? Yon fòterès A fortress pwoteje protects e alimante and nourish moun ki anndan fòterès la. Those inside the fortress. Nou tande sa m di a? Did you hear what I said? Kisa yon fòterès fè? What does a fortress do? Li pwoteje. It protects. E anpil fwa gen manje anndan, li alimante Food. They moun ki anndan. The inhabitants within the fortress. Ok. All right. Mentnan, men sa m ta renmen w konprann. Now, here's what I want you to know. Menm jan gen fòterès fizik. The same way there are physical fortresses, Tankou Citadelle Laferrière. Such as Citadelle, the Fort Laferrière. Gen fòterès espirityèl. There are spiritual fortresses too. M ap eseye fè w konprann pwoblèm po gongon. I'm trying to help you understand the stubborn problems. Ah, gen fòterès espirityèl. There are spiritual fortresses. Ann nou gade fòterès espirityèl nan Labib. Let's look at the spiritual fortresses in the Bible. 2 Corinthiens chapitre 10, verset 4. 2 Corinthians 10, verse 4. Ann nou li ansanm, lapot Pòl ap pale, li di, car For les armes avec lesquelles nous combattons, the weapons of our warfare with which we Kisa yo ye? fight, what Ne are they? sont pas They are not charnels. Carnal. Si yo pa charnel, yo If they're not carnal, they are spiritual. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. En d'autres termes, elles sont spirituelles. The weapons of our warfare are not carnal, they're spiritual, in other words. Et elles sont puissantes And they are mighty par la vertu de Dieu in God pou ranvèse kisa? Des pulling down what? Forteresses. Strongholds. Ki tip de fòterès ou panse l ap pale? What type of strongholds is he referring to? Èske se fòterès chanèl? Is it a carnal Èske se fòterès fizik? Is it a physical fortress? Non. No. Lè l di konsa, nou gen zam sa yo, yo ka ranvèse fòterès. We have these weapons Li vle di fòterès espirityèl. He's talking about spiritual strongholds. Sa vle di menm jan dans le monde physique, Just as the physical realm, gen fòterès. There are fortresses. Dans le monde spirituel tou. In the spiritual world too, Gen fòterès. There are strongholds. Mentnan, And now, fòterès a stronghold, espirityèl sa yo. Those spiritual strongholds, Fòterès fizik. The physical strongholds Fèt avèk sab. Are done with cement, Avèk siman. With sand. Ou mete fòterès fizik la. You place the Sou tèt yon montay. You place the Ou bati l avèk sab, on top of a avèk siman, mountain. You build it with mòtye, cement, etc. mortar, etc. Fòterès espirityèl yo, yo menm. But the spiritual fortresses, Ki kote y ale? Where do they go? Nan may moun. In people's minds. Nan may moun. In people's minds. Youn nan bagay ke Satan renmen pran anpil. One of the things that Satan loves the most Se posesyon may moun. Is the possession of people's minds. Panse moun. People's thoughts. Pou l avanse sou Jida, For him to go into Judah, li pran posesyon he took possession panse Jida. Of Judas's thoughts. Nonm ki te genyen 2000 demon an. The man who was possessed with 2,000 demons. 2000 demon an. 2,000 demons. Mark chapter 5, if you can find that verse pour mwen. 2000, li te gon lejyon de demon. Sa vle di omwen 2000 demon. At least 1,000. Paske yon lejyon te 2000 a 6000. Because a legion was 2 to La Bib di, 6,000. lè Jezi fin delivre nonm nan, The Bible says when Jesus delivered the man, La Bib di konsa, yo te jwenn misye chita. The Bible says they found him sitting nan fen chapit la, at the end of the chapter, in his right mind. Bon sans li. Franse a di dans son bon sens, in his right men anglè a di konsa, but the English says, they found him yo te jwenn li seated chita in his right bon mind. Panse l. Donk, sa vle di, What does that mean? si la Bib di konsa, If the Bible says, ok, wè kòman anglè a di, You see how the English they says, found him yo te jwenn li seated and clothed. Chita e abiye. All right? Aprè l fin delivre, After being delivered, in his right nan bon mind. Panse l. Ok, kesyon. What question for you? Sa vle di tout 2000 demon an, kote yo te chita? Where was the 2,000 demons seated? Tout 2000 demon t ap fè All the nèg, kote yo te 2,000 chita? demons causing Mind. you to They were in his Satan mind. renmen okipe Satan loves to occupy mind. people's minds. Se sa k fè mind ou, That's why panse your ou, minds, your thoughts, refleksyon. your reflections. Fò w toujou ap veye l You paske have to be se careful la Satan because renmen sible. that's where Satan likes to aim. Menm dans la culture haïtienne, Even in the Haitian culture, lè y ap pale de yon moun ki gon bagay, yo di moun sa gon lwa k ap danse kote. When they're talking about somebody's possessed, they say that person has a demon in their mind. Moun nan gon lwa k ap danse The person has a spirit dancing in his mind. Satan, Satan Satan renmen sible loves to target mind. People's minds, Panse moun. People's thoughts. Donk, lè l ap bati, kote l bati? When he's building, where does he Kote l build? bati fòterès yo? Where does he build these Li bati strongholds? fòterès nan panse moun. He does so in Donk, people's gade minds. vèsè a. Look at the verse. 2 Corinthiens chapitre 10, verset 4. 2 Corinthians 6, Li verse soti 4. konsa. Mais les armes sont puissantes par la vertu de Dieu The pour weapons renverser les of our warfare forteresses. are mighty in God to pull Kounye a, down ann nou gade vèsè strongholds. 5 la. Look at verse 5. Gade kisa, kòman fòterès yo fèt. Look at what Ki kote yo ye, constitute the strongholds, where they e are, avèk kisa yo fèt. and what they're Kounye a, built gade with. pwochen vèsè a. Look at the next verse. Nan pwochen vèsè a, li In the di next kisa? verse, it says what? Ann nou li ansanm, li di nous renversons Pulling down. Les raisonnements Casting down arguments de toute hauteur of every high thing qui s'élève that exalts contre la connaissance de itself Dieu. against the knowledge of God. Et nous amenons toute pensée à l'obéissance de Christ. Men gade kisa l di. Li di nou gen zam pou nou ranvèse les forteresses, epi l eksplike sa k fòterès yo. Kisa k fòterès yo? Les forteresses, ce sont les raisonnements. Are the arguments, Les raisonnements the arguments et les hauteurs and the high things qui s'élèvent that exalts contre la connaissance de itself Dieu. against the knowledge of God. En d'autres termes, sa k fòterès la. In other words, what is the stronghold? Fòterès yo, The strongholds se panse are the thoughts nan tèt ou that are in your head ki drese that are kont built Bondye, against God, ki drese kont la parole de Dieu. built against the word of God. Avèk kisa Satan bati fòterès? What does Satan use to build the fortresses? Li bati fòterès avèk mansonj. He builds his fortress with lies. Tout moun Satan vle bati yon fòterès Everyone who nan lavi Satan moun wants sa, to build a fortress in that person's li bay life, moun sa yon manti. he gives the person a lie. He tells them a lie. Sonje gen de tip de manti. Remember, there are two types of lies. Gen yon manti There's a type of lie kote yon moun di yon bagay ki kontrè where somebody says something that's contrary à la réalité. to the reality and the Sa truth. se yon tip de mansonj. That's one type of lie. Men la majorité du temps, se pa tip de mansonj sa yo ke Satan bay. But majority, that's not the type, Gon the type dezyèm of tip de lie mensonge. that Satan does. Gon dezyèm tip de mensonj. There's a second type of lying. Dezyèm tip de mansonj la, se tout sa ki kontrè The second type of lying is everything à la that's parole de contrary Dieu. to the word of God. Jezi di, sanctifie-les Jesus said, sanctify them through parole. your word. Car ta For parole your word est is la the vérité. truth. Si la parole de Dieu c'est la If vérité, the word of God is truth, tout sa kontrè à la parole de everything Dieu, that's contrary to the word of ke l God, reyèl, whether it's ke l pa real reyèl, or not real, depi l kontrè à la if parole, it's contrary se yon to the manti. word, it's a lie. Ah, ou pa tande sa m ap di w la la? You don't hear what I'm saying? Se yon manti, se yon It's a manti. lie. It's Ke a m wè l, lie. ke m pa Whether wè I l, see it or not, ke m santi l, ke m pa santi l, whether I feel it or ke l not, lojik, ke l pa lojik, logical or depi l not, kontrè à la if it's parole de Dieu, contrary to the word of God, se yon manti. it's a lie. Satan Satan bati fòterès yo builds his fortresses avèk ide with the idea ke l mete nan panse yon moun. The ideas he placed in people's minds. Sa yon fòterès ye, What a fortress is, se yon pakèt ide it's a combination of ideas Satan met nan tèt yon moun. that Satan places in people's minds. Yon pakèt ide Lots of ideas ki a lankont de la parole de Dieu. that are against the word of God. Yon pakèt ide Lots of ideas ki kontrè that a la parole de Dieu. contrary to the word of God. Men l tèlman ap jwe anrejistreman sa lontan nan tèt moun nan. But he plays the recordings in the people's minds so long, Moun nan fini pa kwè l. the person ends up believing it. Kounye a, lè anrejistreman sa ap jwe lontan, Now, when the recording is playing so long, panse sa, that thought, li vin tounen kankou yon bout mi it becomes like a big wall nan panse moun nan. in the person's mind. Li difisil pou sekwe. It's difficult for it to shake it. Li vin tounen yon fòterès. It becomes a fortress. Donk, lè Satan bay yon seri de mansonj, So when Satan tells you lots of lies, ou pa gen dwa janm anyen. that you will never be anything. Nan fanmi kote w sòti, In the family you're from, moun pa janm fini lekòl. no one ends up in finish Donk, ou pa school. bezwen panse w ap fini lekòl, Don't non. think you're going to finish your school Donk, ou p ap fini lekòl. studies. You won't finish your studies. Epi ènmi ap fè w kwè sa pandan 10 000, li di w sa 10 000 fwa. And the enemy tells you this 10,000 times. Nan fanmi pa w, moun p ap fini lekòl. In your family, nobody finish their studies, they won't finish their studies. Nan fanmi pa w, moun p ap fini lekòl, ou p ap fini lekòl. Nan fanmi pa w, moun p ap ret marye, ou p ap ret marye. Nan fanmi pa w, moun p ap ret marye, ou p ap ret marye. Li gon seri de panse konsa, li mete l nan tèt ou, epi panse a ap repete, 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 avèk yon tan, And over time, li vin tounen yon fòterès. It becomes a fortress. Li vin tounen yon fòterès. It becomes a fortress. Ok. All right. Ban m ba w yon imaj Let me give you an image de kisa yon fòterès sanble nan tèt yon moun. What a fortress looks like in somebody's mind. Give me that image. I want you guys to understand that. Ok. Vle nou konprann sa. My God. Ou wè sa w ap gade a la? You see what you're looking at now? Sa w ap gade a la, se tankou What you're looking at is like ou wè yon moun k ap mache? You see someone walking, Men sou tèt li, but on her head, ou gon fòterès. You have a fortress. Men avèk kisa fòterès sa fèt? But what it constitutes the fortress? Fòterès sa fèt avèk panse. It's made with thoughts. Donk, pa egzanp la, So, for example, ban m ba w yon imaj, ban m ba w youn. Let me give you one of them. Pa egzanp, men yon panse ki kont la parole de Dieu. Here's a thought that's against the word of God. God wants me to be sick. Bondye vle m malad. Èske w wè de grenn je k ap gade w la anndan la? Ou wè fòterès la? Do you see the fortress? Men anndan fòterès la, But inside the fortress, ou wè gon demon kache ladan. You see a demon hiding in there. Èske nou wè de boul je yo? Do you see those two pairs of eyes? Se yon demon. It's a demon. Men demon sa, li pwoteje avèk yon fòterès. That demon is protected by a fortress. Fòterès sa, sa l ye? What is that fortress? The thoughts. Donk, pa egzanp, moun sa gen dwa gon panse, God wants me to be sick. The person might have the thought, Bondye vle m malad. Bondye vle m malad. God wants me to be sick. Se volonte Bondye pou m malad. It's God's will for me to be sick. Nou menm Ayisyen, nou gon mòd, nou di konsa, e ba, etsetera, e maladi, sickness, maladi, se pa sou pye bwa l konn tonbe, li pa tonbe sou pye bwa, se sou kretyen vivan l tonbe. It comes on Christians. Donk, sa vle di, So that means, m gentan alèz avèk maladi a. I'm already comfortable with that sickness. Panse sa. That thought. Ebyen, Well, maladi, sickness. Se pa sou pye bwa l tonbe, You don't fall on se sou trees, kretyen vivan. You fall on Christians. Tandis que l'Éternel dit, Yet the Lord said, Je veux I want que tu prospères that you prosper à tous égards in all things et sois en bonne and be santé, in good comme health prospère as the state l'état of your de soul ton âme. prospers. Men ou menm w ap rete di maladi, se pa sou pye bwa l tonbe, se sou kretyen vivan. Sa vle di ou gon panse nan tèt ou ki a lankont de la parole de Dieu. Tank w ap repete pawòl sa, pwovèb sa, Repeat this proverb, fòterès sa la. That fortress remains. Si demon sa, If that demon, se yon espri de maladi li ye. Spirit of sickness, Kèlkeswa jan no matter how ou vin nan sèvis, you come to services, ou di deyò, you say, "Get out, sòti, get out, au nom de Jésus. In the name of Jesus, Demon an pwoteje. That demon is protected. Sa k pwoteje l la? What protects him? Sa pawòl w ap plede The di a. words you keep repeating. Maladi, The sickness se pa pou pye bwa li ye, is not for se pou trees, kretyen vivan. it's for living Laga, laga, Christians, laga. et Tank w ap cetera. repete pawòl sa, The more you repeat this word, espri denfimite the sa, spirit of infirmity rete yon pwoblèm pongongon. stays to you as a stubborn problem. Se pa yon pwoblèm de pwisans. It's not a lack of Se pa yon power. pwoblèm de priyè. It's not a lack Se of pa yon prayer. pwoblèm donksyon. It's not a lack of Se yon anointing. pwoblèm de It's a panse a problem of ki vin tounen yon mindset fòterès. Paske become kisa a yon fortress. fòterès fè ankò? So what does a fortress Li do? pwoteje It protects moun ki anndan fòterès. the person inside that fortress. Lè panse sa When that thought vin tounen yon fòterès, becomes a fortress, sa vle di espri a, it means that spirit, demon an, that demon li pwoteje. is protected. Donk, gen de tip de demon. So there are two types of demons. Gon demon ki dwa nan lavi yon moun ki pa pwoteje. There is a demon that may be on somebody's life that's not protected. Men gen dwa gon lòt demon li menm ki pwoteje. There might be another demon that is protected. Demon ki pa pwoteje, w di l deyò l ale. The ones that's not protected, you say, "Get out, Men demon ki gon modèl de panse But the demon that has a mindset that is protected, Demon sa ou pa ka mete l deyò. You can't cast out that demon Toutotan fòterès sa pa kraze. Until that fortress is destroyed. Èske legliz konprann sa m ap di a, Does the church understand what I'm saying? Li vin tounen yon pwoblèm pou gongon. It becomes a stubborn problem to you. Ann remete imaj la ankò. Ann gade yon lòt egzanp. Let's look at another example. Wè, moun sa k avèk fòterès la, ann gade yon lòt egzanp. With the fortress, let's look at another Ann gade yon lòt sou bò sa. Sou bò sa, li ekri, "We love each other." Nou renmen youn lòt. We love each other. Nou renmen youn lòt. Ebyen, sa se yon moun ki gen dwa legliz. That's somebody that's in church. Epi, lè w di l konsa, And when you say bagay sa yo, these things, Men te kwè kretyen pa viv nan fònikasyon. I thought Christians didn't live in fornication. Oh non. Oh, bon, kòman fè se mennaj mwen li ye? It's my boyfriend. M renmen l, li renmen m. He loves me. We love each other. Nou renmen youn lòt. Li renmen m, mwen renmen l. Sa nou genyen n pa ka fè bagay yo. Se pa tankou moun m al pran nan lari a m pa konnen. Se yon moun m renmen, li renmen m. Sa l ye la, li se yon fòterès. Fortress. Tandis que la Bible klè, li di konsa, se pa pou lenpidisite ke Bondye rele nou, men li di mennen kò nou dans la sanctification. Sa vle di toutotan w ap repete panse sa, li yon fòterès, kèlkeswa espri demonyak ki la, k ap fè moun sa mache kouche, kèlkeswa Jezabèl k ap vin peze l nan dòmi, kèlkeswa Jezabèl k ap manyen l nan dòmi, kèlkeswa sa ki vin fè nenpòt kwa nan dòmi, ou mèt kouri dèyè l, li rete la kòm yon pwoblèm pongongon. Stubborn problem. Se pa yon pàn priyè, It's not a lack of se pa yon pàn pwisans. It's not a lack of power. Se anrejistreman k ap jwe nan tèt moun nan. It is the recordings playing in the person's mind. M renmen l. I love him. Li renmen m. He loves me. Kounye a m pa bezwen di w menm, gen moun nan legliz ki fè l pi mal. Si se avèk yon moun nan legliz l ap fè fònikasyon, l di w se Izrayèl avèk Izrayèl, papa. If they're in church, they're doing it with somebody else in church. Bon, si se avèk yon moun l ap fè fònikasyon legliz, li di w se Izrayèl ak Izrayèl, pa gen peche. Izrayèl ak Izrayèl. No sin in that. Sa yo se fòterès. Those are fortresses. Mantal. Mental fortresses. Ann nou gade yon lòt ankò. Let's look at another one. Ann nou gade anwo a pa. M pa konn si n ka wè l. Anwo. I don't know if you can see the top left. I gotta do what I gotta do. Fò m fè sa m bezwen fè. M ap degaje m. I gotta do what I, ou konn kòman ou tradui I gotta do what I gotta do an kreyòl? In Creole? Degaje pa peche. Degaje pa peche, degaje pa peche, degaje. Nèg la vòlò, degaje pa peche. L ap fè zewo tounen nèf, degaje pa peche. Ou konprann mwen? Y ap bay kout moun nan do, degaje pa peche. Yo fè nenpòt kwa, epi ou mete l degaje pa peche. And you put in the category of, I gotta do what I gotta do. Donk, sela vle di moun sa So that means that person ki gon mantalite degaje pa peche. who has such a mindset of, I gotta do what I gotta do. Kèlkeswa espri vòlò, No matter the thief espri dwèt long ke l genyen, ou p ap ka chase espri sa, ou mèt kòmande l, li pa pral okenn kote. Sa k fè sa? Paske l gon fòterès. Because it has a fortress Degaje pa peche. of, I gotta do what I gotta do. K ap pwoteje That is protecting demon vòlò a. that demon of thievery. Sa vle di pwoblèm vòlò sa ap rete yon pwoblèm pongongon. Will stay a stubborn problem. Èske legliz konprann sa m ap di a? Does the church understand what I'm saying? Ban m ba w yon dènye, e sa se yon temwayaj vrè. And this is a true testimony. Look at all the way up. Gade I don't know if you can read it. Anwo a goch. It says, "That's what I am worth." Li di, se sa m vo. That's what I am worth. Se sa mwen vo. E sa m ap rakonte w la, se yon istwa vrè. What I'm telling you is a true story. E se lè sa m te vin konprann enpòtans fòterès. That's when I understood the importance of fortresses. Lè nou fèk ap kòmanse legliz la. When we first started the church, epi nou fèk kòmanse nan lagè espirityèl, n ap priye, and we first started with warfare, spiritual warfare, praying. M sonje gon jèn fi. I remember there was a young lady M te priye pou li. who I prayed for. Epi chase yon espri. M pa sonje ki espri l te ye, si se te, m pa sonje ki espri l te ye, si se te Jezabèl oubyen, men m te chase yon espri. I don't remember what type of spirit, but I cast it out. Apre sa, l retounen. Afterwards, she returned. Espri a retounen. The spirit returned. Apre sa, kounye a m vini, m ap fè yon ti entèvyou avè l. And I was doing an interview with the young lady. Paske m di, ah, si m chase espri sa, l retounen. If I cast out the spirit and returned, sa vle di, gon dwa legal la. That means there's a legal right there. Fò m fè yon ti pale avè l. I'd have to interview her. Epi lè m pale avè l. And when I spoke with her, Epi m di l, kòmanse, eksplike m non, kòman vi w ye, et cetera. I said, "Explain to me, how is your life? How are you living?" Epi li di, pas, She said, Pastor, jèn timoun, hein, I'm a young lady. Petèt 21, 22, bagay konsa. 21 or so, Yeah. 22. Li di m pas, She says, Pastor, m p ap kache w. I won't hide anything from you. Li di m, m travay South Beach. She says, I work in South Beach. Anba. Li di chak swa, She says, each night, lè m fin travay, after working, m pran plezi m, it is my pleasure. Nenpòt jèn gason m wè avè l, Any young man I see, m tou pase nwit la otèl la I avè l. spend the night in the hotel with him. Li di chak swa m avèk yon moun diferan. She says, each night I'm with a different partner. Li di gen kèk maten, She says, some mornings m leve m wè mesye akote m, menm non l mwen pa konnen. I wake up and see the man next to me. I don't even know his name. Epi l di m, And she said, epi l di m se vi m sa. She says, that's how I'm living. Se vi m sa. That's my life. M pran plezi ladan. I take pleasure in doing that. Epi m sonje m di manmzèl, men And I remember asking her, I said, but kòman ou fè ap viv yon vi konsa? How could you be living such a life? M di ou pa janm reve antanke yon fanm pou ta wè ou marye? Have you ever dreamt of, as a woman, to being married? Ou mari, ou gen mari ou nan kay avè w? You have your husband in your home with you? Ou se yon madan marye? That you're a married woman? Ou pa janm reve sa? Have you ever have a dream Se vi sa of w ap that? mennen? That this is the life you're living? E m pa janm bliye repons li ban mwen. And I never forgot the answer she gave me. Li di, pas, She says, Pastor, paske se sa m vo. Because this is what I'm worth. Li di m se sa m vo. She says, this is what I'm worth. Li pa santi l vo She didn't feel worthy yon mari. of a husband. Li pa santi l vo She didn't feel worthy yon bag maryaj. of a wedding ring. Li pa santi l vo She didn't feel worthy yon fanmi. of a family. Li santi sèl valè l She genyen, felt the only value she had se pase yon nwit avèk yon was gason. to spend a night with a man. Epi se tou. And that's all. Ide sa w konn sa l ye? That idea, you know what it's from? Yon fòterès. A fortress. Sa vle di toutan ide sa pa brize. That means all the while that this thought is not broken, destroyed. Toutan ide se sa m vo a pa tonbe. As long as that idea, this is what I'm worth, is not destroyed. Kèlkeswa jan w ap priye pou jèn fi sa. No matter how much you pray for that young lady, Pwoblèm pongongon ap rete la. The stubborn problem will remain. Paske l pwoteje. Because it's protected Atravè yon fòterès. Through a fortress. K ap fè l konprann li pa gen valè. Letting her know she has no value. Li pa vo anyen. She is worthless. Li pa itil anyen. She is not useful. Kòman w brize yon fòterès? How do you break a fortress? Lower the translator a little bit, please. Kòman w brize yon fòterès? How do you break a fortress? Gade Jeremi. Jeremiah. Gade Jeremi. Look at Jeremiah. Chapit 23. Chapter 23. Vèsè 28. Verse 28. Jérémie chapitre 23. Jeremiah 23. Se sa? Right? Vèsè 28. Verse 28. Oubyen myè, vèsè 29. Or better yet, verse Jérémie 29. 23, vèsè 9. Ann nou li ansanm. Let's read together. Look at what it says. Letènèl di, ma parole. The Lord says, my word. N'est-elle pas comme un feu, dit l'Éternel? Is it my word like a fire, says the Lord? Et comme un marteau And like a hammer qui brise le roc. That breaks the rock in Sa vle di lè yon moun gon fòterès konsa nan That lespri means when somebody has such a fortress in their mind, Baka dèyè fòterès la l pwoteje. The demon behind the fortress is Baka sa ou protected. pa ka di l deyò epi pou l ale. You can't tell the demon to Paske get out dèyè and yon leave fòterès. because it's hiding behind a fortress. Premye bagay ki bezwen fèt, The first thing that needs to c'est le happen marteau de la parole de Dieu is the hammer of the word of God ki bezwen sòti nan syèl la that needs to come from heaven epi pou l pow, and to pow, pou l brize fòterès la. To break that fortress. Menm jan nou wè l nan tèt manmzèl kounye a. Just as we see in the Sa vle di se la parole de Dieu ki pou pase. That means the word of God has to come down. Se la parole de Dieu ki pou pase. The word of God has to come down. Epi pou brize fòterès la. And to break that fortress. Epi lè l brize fòterès la, When it destroys that w ap fortress, wè demon an ki vole, k al fè wout li, paske fòterès la brize. Mwen deklare o non de Jezi, depi se fòterès ki nan panse w, depi se fòterès ki nan lavi w, depi se fòterès ki nan kay ou, depi se fòterès ki nan may ou, que le marteau de la parole de Dieu brize fòterès sa. Leve men w anlè, di brize. Say, be broken. Di brize. Be destroyed. Di l brize. Say, be destroyed. Di l brize. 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 Be destroyed. Chita pou yon moman, se la parole de Dieu. It's the word of God. Yeah, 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 yeah. Yeah. Sa vle di gen kèk moun, That means there are some people, gen kèk pwoblèm po gongon ou genyen. Stubborn problem you have. Gen kèk pwoblèm po gongon ou genyen. Stubborn problems you Ou konprann mwen, se la parole. Gen kèk moun w ap travay avè l ki gon pwoblèm po gongon, ou pa menm bezwen priye pou li avan. Pito w kòmanse fè yon etid biblik avè l. Pito w kòmanse montre l kèk vèsè. Èske w tande sa m ap di a? Se sa k fè kretyen k vle viv dan la libète a, fò w renmen lapawòl. Mwen di renmen lapawòl. Renmen lapawòl. Viv lapawòl. Tande lapawòl. Memorize lapawòl. Priye lapawòl. Paske pandan w ap priye lapawòl, l ap kraze fòterès. Pandan w ap tande lapawòl, l ap kraze fòterès. Pandan w ap li lapawòl, l ap kraze fòterès. Pandan w ap site lapawòl, l ap kraze. Si w konprann sa m di a, di glwa. Gen pwoblèm po gongon. Se pa avèk lapriyè l rezoud dabò, se avèk lapawòl li rezoud dabò. Se pou lapawòl rezoud, kraze fòterès la. Kounye a, lè w fin priye, ou di deyò, baka ap vole, paske lapawòl gentan kraze vye fòterès. Destroy the fortresses. Mete men w sou tèt ou, di, Senyè, depi se vye fòterès ki nan panse mwen, depi se vye fòterès ki nan may mwen, depi se vye fòterès ki nan imajinasyon mwen, depi se pawòl m ap repete ki pa nan volonte w, ki konstitye yon fòterès, aswè a, o non de Jezi m ap sèvi a, kraze yo, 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 kraze yo. Leve kanpe, ann antre nan lapriyè, paske gen kèk fòterès ki dwe tonbe. Aswè a nan sware de pwosperite sa, gen fòterès ki dwe tonbe, gen fòterès. Tande, nou pral rantre nan lapriyè pou aswè a. Worship team, let's get on the stage. Pastors, let's get. M pa janm bliye le feu pasteur Jean-Marie Désir. M te jèn gason lè m te tande pastè Jean-Marie Désir bay temwanyaj sa. Pastè Jean-Marie Désir te di, nan legliz kote l t ap dirije, nan Dèlma 17, gon sè legliz la ki te vin kote l epi di, Pas, mwen fè yon rèv dwòl yè swa. Li di, ki rèv ou fè? Li di, yè swa, m gade m wè gon mesye mèg, men wotè, epi je l fon, je l tou wouj epi l fon. Epi l di mesye a men wotè l kanpe devan m. Li di, epi mesye a di, non m rele Jeneral Lamizè, pouse m si w kapab. Non m rele Jeneral Lamizè, pouse m si w kapab. Pastè Jean Marie di fanm nan pa pouse Jeneral Lamizè a. Li di manmzèl nan mizè l mouri. Nan mizè l mouri. Kisa l te wè la? Yon fòterès. Yon fòterès. Yon fòterès nan panse l. Gen kèk fwa fòterès vin atravè rezònman. Gen kèk fwa fòterès vin atravè imajinasyon. Gen kèk fwa l pa vin sou fòm rezònman, li vin sou fòm imaj, li vin sou fòm imajinasyon. Gen kèk imaj, depi l vin nan lespri w, ou bezwen chase l o non de Jezi de Nazarèt. Paske si w pa chase l, sa vle di w aksepte l. Èske m tande sa m ap di a? Alelouya! Rale fòs ou di deyò! Di deyò! Di deyò! Di deyò! Di deyò! Isi, lè m te fèk kòman vin Miami, m te gon lekòl biblik. Nan lekòl biblik sa a, m te gon koup. Toulè de te medsen. Yo te nan lekòl la. Epi yo te gon pitit yo. Trè entèlijan. Misye tèlman entèlijan. Misye gentan fini kolèj, m kwè bò zòn 16 an, 16, 17 an. Misye te gentan fini kolèj. Epi yo pran misye Harvard University. Men ti pitit la, depi lè l piti, l ap plede fè, l ap plede wè yon flash. L ap plede wè yon desen. Ki desen l wè? Li te konn wè yon desen, yon machin k antre nan yon pyebwa epi k kraze. Pitit la te tèlman konn fè vizyon an, li te konn fè desen, l fè desen an. Paran an te konn wè desen an. Donk, kisa w panse l te ye? Yon fòterès. Sa vle di depi lè pitit la piti, l ap mete yon fòterès aksidan nan lespri pitit la, yon fòterès aksidan. Ou konnen pitit la fini byen bonè. Epi yo pran l Harvard University. Epi li menm, m kwè avèk kèk zanmi, yo kondwi pou y ale al Boston, pou l al antre al inivèsite. Pitit la pa rive Boston. Sou wout la, machin nan fè aksidan. Epi machin nan antre nan yon pyebwa. Pitit la mouri egzakteman jan l te konn desine nan foto bay manman l. Sa l te ye? Yon fòterès. Yon fòterès. Yon fòterès. Mwen deklare o non de Jezi, depi se vye fòterès, depi se vye imaj, kòmanse mache, kòmanse mache, bat men w. Deklare depi se vye fòterès, depi se vye imaj ki nan panse mwen, aswè a, mwen leve lagè kont ou menm, o non de Jezi de Nazarèt. Kòmanse pale a fòterès sa yo. Kòmanse pale avè yo, pale avè yo, pale avè yo. Rezònman, panse, vizyon, imajinasyon. Kòmanse, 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 kòmanse. Ann ale, ann ale. O non de Jezi de Nazarèt, aswè a, aswè a, aswè a, nou vin defèt tout rezònman, nou vin defèt tout vye panse, tout vye panse, tout vye panse, tout vye panse ke Satan ap mete, ap mete kòm yon imaj nan tèt nou, nan tèt nou, depi nou piti, depi n ap leve nan fanmi kote nou soti a. Nou vin defèt, nou vin defèt, nou vin defèt vye panse sa a, o non de Jezi de Nazarèt. Aswè a, Papa, nan 40 sa a, nou vin refòmate, refòmate, refòmate mind nou, refòmate mind nou, refòmate mind mwen de tout panse, de tout lojik, de tout lojik, de tout lojik Satan te vle mete, mete nan lavi m, nan lavi m, pou fè m konnen, pou fè m panse, pou fè m panse, pou fè m aksepte yon vye mantalite de povrete, de povrete, de povrete. Depi w leve, depi m leve, se konsa sa ye, se konsa fanmi m te ye, se konsa manman m te ye, se konsa papa m te ye, se konsa l ye nan linye fanmi sa a. Ebyen, reziye w non, reziye w non, reziye w, reziye w, epi w dakò l. Ebyen, aswè a, aswè a, aswè a, aswè a, nou vin ranvèse, nou vin ranvèse panse sa a, mantalite sa a, nou vin ranvèse l, nou vin ranvèse l. Gen nan nou menm, se jan yo te ban nou levanjil, jan yo te fè nou konprann la, tant ou pi, tant ou pi espirityèl la, tant ou pi pòv, se lè sa w pi espirityèl. Ebyen, papa, mwen vini, mwen vini refòmate vye panse sa, vye lojik sa, nan mind mwen, nan mind mwen, li la pandan 10 an, pandan 20 an, pandan 30 an, pandan 40 an, epi se konsa m ap viv, se konsa m ap fonksyone, se konsa m ap fonksyone. Aswè a, aswè a, tout fòterès, tout fòterès, tout fòterès ki te nan panse m, ki te nan panse m, ki te nan panse m, o non de Jezi de Nazarèt, menm jan an nou sot li nan Jeremi la, nou rale mato Letènèl la, nou rale mato a, nou rale mato a aswè a, nou kraze, nou kraze fòterès la, nou kraze panse sa yo, nou kraze lojik sa yo, nou kraze vye ansèyman sa yo ki t ap antrene nou nan povrete, ki t ap kenbe nou nan povrete, ki te mare m, ki te mare panse m, vye lojik, vye lojik, vye lojik. Aswè a, aswè a, aswè a, mwen defèt ou, mwen defèt ou, mwen kraze w, mwen kraze w, mwen derasine w, paske bagay sa a, lè yo la lontan konsa, menm lè w tande lapawòl, menm lè w fin tande yon mesaj, epi panse ap fè lojik, l ap goumen, èske se vre? Èske sa bishòp la ap di la? Èske sa pastè sa di la? Èske se vre? Èske se vre? Èske l vre? Èske l konsa vre? Èske l fasil konsa vre? Pou jan m ap goumen, pou jan m ap redi, pou jan m mare lontan, ebyen aswè a, mwen defèt panse sa a, lojik sa a, mwen defèt li, mwen defèt li. Frape men w, frape men w, frape men w. Deklare l, rale mato a, rale mato a, rale mato pawòl la, paske l di, tout panse, tout wotè, tout panse, tout wotè, mwen ramne yo kaptif à l'obéissance de Christ. M ramne tout panse kaptif à l'obéissance de Christ. M ramne tout panse, tout panse, tout panse, tout panse ki nan may madanm mwen, tout panse ki nan may mwen, m ramne yo kaptif. O non de Jezi. Leve men w anlè. Raise your hand. Di aswè a. Say tonight. O non de Jezi de Nazarèt, deloje, retire kò w, retire kò w nan lavi m, retire kò w nan nanm mwen. Tout panse, m priye sou yo, m chase yo, m kòmande yo, epi k ap tounen nan kò m, k ap tounen nan kò m, panse k ap tann mwen, lè m leve nan maten, lè m leve nan maten, epi se yo m jwenn ki atrap mwen depi nan maten, panse k ap atrap mwen depi nan maten, panse k ap atrap mwen tout kote m rive, kote m pase, panse k ap anvayi m, m pa ka jere yo, m pa ka kontwole yo, panse k ap anvayi m. M pa glorifye non Bondye, panse k ap anvayi m, panse kole nan kò m, ki pa vle deplase, aswè a o non de Jezi de Nazarèt, mwen pran otorite sou, mwen pran otorite sou, mwen pran otorite sou, deyò nan lavi m, deyò nan lavi m, deyò nan lavi m, deyò nan lavi m, deyò nan nanm mwen, deplase, deplase, m deloje w, kounye a la, m rache w nan lavi m, m derasine w nan lavi m, mwen demantibile w nan lavi m, mwen dejouke w, mwen demanble w, o non de Jezi de Nazarèt, aswè a, tout move panse ki kole nan kò m, kon yon pongongon, tout move panse ki di m p ap avanse, se la m ap rete, m ap kole la, tout rezònman, tout lojik, tout rezònman ki kole nan kò m, ki di non, ou p ap avanse, ou p ap avanse, se konsa sa ye nan fanmi w, se konsa sa ye, se konsa bagay yo ye nan fanmi w, w ap mouri konsa, w ap rete konsa, eta w ap rete konsa, aswè a, aswè a, aswè a, aswè a, aswè a, o non de Jezi de Nazarèt, nou demanble w. Leve men w anlè, di mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Di mwen demantibile w. Di l twa fwa, mwen demantibile w, mwen demantibile w, mwen demantibile w. Fòterès maladi. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès maladi. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès maladi. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès aksidan. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès pa ka gradye. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès kay tèt anba. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès fwaye kraze. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès timoun nan lari. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès timoun ap fimen. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès adiltè. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès pwoblèm kè. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès pwoblèm ren. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Fòterès lavi mal fini. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Tout fòterès ki pa sòti nan Bondye. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Mwen demantibile w. Di o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Alelouya. Zanmi fanmi Shekina, Bondye beni w. Mèsi paske w t ap swiv videyo sa a. Nou swete ke l te yon benediksyon pou ou. E n ap envite w nan sèvis nou chak dimanch. Chak dimanch, ou kapab konekte avèk nou sou shekina.fm. Dezyèm bagay ke n ap mande w, n ap ankouraje w abòne avèk paj sa a. L ap yon benediksyon pou ou. Bondye beni w.